Sa k ap fèt YouTube? Byenveni kay CSO Family pou yon lòt videyo. Bonjour, bonsoir tout moun. Si se premye fwa w moute sou chèn nan, m ap di w mèsi e byenveni. E pandan w la, pa bliye abòne epi klike sou ti klòch lan pou chak fwa mwen poste yon nouvo videyo pou w ka premye moun ki gade l. E moun ki te la deja yo, m ap pwofite di nou mèsi paske nou like, paske nou abòne e tout sa ki dislike tou, thank you. So, jodi an m vini avèk yon lòt videyo pou. Ka wè l nan tit lan, li ekri kòman pou kenbe bouboun ou sere oubyen kòman pou kenbe bagay la sere, epi pou li ka tou pwofite, si w te gen yon ti enfeksyon, li ka tou pwofite netwaye w. Ok, so m ap ban nou 30 segonn pou nou al abòne, epi lè nou fini, m ap tounen ankò. Ret branche. Jodi a nou vin pale de enfeksyon, ok, ok, paske nou tout se fi, I mean, pi fò nan nou la se fi, ok, so nou vin pale de enfeksyon, kòman ou ka trete enfeksyon an e kòman pou kenbe vajen w sere, sitou pou moun ki marye yo, ok, e kisa ou ka itilize. Sa ou ka itilize a se yon sèl grenn bagay li ye mezanmi. On sèl ti grenn bagay la ou ka itilize. Avèk bagay sa, ou ka fè tout bagay nèt. Gade videyo a jiska lafen epi ret tande m w ap konn kisa l ye. Avèk bagay sa, ou ka fè tout bagay nèt. Ou lave cheve, ou retire sant, ou netwaye avèk grenn ti bagay sa, ok. So, se de sa nou vin pale. Nou wè dlo n ap sèvi isit Ozetazini, nou menm Ayiti tou dlo n ap sèvi an li gen mikwòb ladan. Ok, so, yo, dèfwa nou ka rete konsa, lè w ap benyen ou pran sant dlo a sèlman gen anpil pwodui chimik ladan. So, dlo sa li rache cheve, dlo sa ka bay enfeksyon, dlo sa menm ka menm ba w bouton. So, se ou menm nan yon fason ki pou pran swen tèt ou, pou pwoteje tèt ou. Wè dlo twalèt, anpil moun itilize dlo twalèt. M te konn itilize l tou, but m pa t konnen si ke li pa bon, doktè pa rekòmande dlo twalèt. Nou tout medam k ap sèvi ak dlo twalèt la, m pa di nou pa sèvi avè l, paske moun, nou tout itilize sa nou panse ke ki bon pou nou. But doktè pa vrèman rekòmande dlo twalèt. So mwen menm m te konn itilize l, m kanpe sou li, epi mwen pran, mwen anbrase ti pwodui natirèl sa m pral pale w de li an. So ti pwodui natirèl sa, bèl ti pwodui sa, moun, anpil moun jete an, li rele lalwa. Lalwa. Lalwa bon pou anpil bagay. Nou wè tèt pitit mwen, cheve pitit mwen, perik sa, li pa ka, kòmsi cheve pitit mwen ba l la. Li t ap gen cheve kanmenm, but sa k fè li vin pi strong, chak fwa m ap lave cheve pitit mwen, mwen pran lalwa, mwen ba l shampoo avan, m lave cheve l a shampoo avan, epi mwen met, mwen masaj tèt li lè m pral rinse l, avan m mete rens lan wi, mwen mete lalwa nan tèt li pou apeprè 20 minit epi m kouvri l ak kapichon. Annapre, mwen rinse l, epi mwen ba l rens. Sa se youn. Epi lalwa sa w ka fè avè l? Si ke nou konnen akoz de kowonaviris sa, anpil moun ap kouri, pa gen hand sanitizer, pa gen moun ki pa gen tan pou lave men yo. Sa w ka fè w pran yon moso lalwa, ou pase l nan men w, nan tout men w, epi ou rinse men w. Trè senp. So, kòman ou ka, kòman ke ou ka itilize lalwa lè w santi bouboun ou ap grate w? So, premye sa w fè, ou pran yon dlo ki trete, pa vre, yon bon dlo. Si w vle menm ou ka menm bouyi dlo a pou retire tout mikwòb yo, epi ou byen fè twalèt ou avè l. Lè w fin byen fè twalèt ou, ou pran lalwa, ou lave l, ou byen lave lalwa, ou retire de sou kote yo, kote ki gen pikan yo, epi ou retire tèt, e pa tèt la non, kòmsi ou retire premye po a, epi jèl la, ou kenbe l, ou pase l, ou byen pase l, ou pran swen, ou byen pase l kote k ap grate w la. Si m te ka fè demonstrasyon pou nou, m t ap fè l. Bagay serye. So, m pa kapab. M pa kapab. So, ya, ou pase l byen pase kote ke ou santi k ap grate w yo. Ou ka fè sa pou on semèn edmi, 2 semèn oubyen 3 semèn. Sa pral depan de ou, de kijan w santi w. Mwen menm, si m genyen l, m pa santi m byen, si m santi m gen, m ap grate, si m benyen 3 fwa pa jou, m ap fè l 3 fwa pa jou pou jiskaske m santi m byen. Se konsa m fè l. Men, avan nou fè sa, si l pa pwòp, si nou pa pwòp, si nou pa lave pati devan nou byen, si nou pa lave bouboun nou byen, se Ayisyen nou ye, Ayisyen m ye tou, nou p ap jwenn rezilta. So, fò nou pran san nou pou nou byen fè twalèt nou. So, kounye a, ann antre nan manman penba, ki se enfeksyon epi fè vajen w sere. Ok? So, kòman pou fè sa? Ou fè tout sa m te di nou avan, pa vre? So, ou koupe lalwa, ou retire de bò yo, ou byen fè twalèt ou. An apre sa w fè jèl lan, ou pran l, ou foure l anndan w. Ou pa just mete l pa deyò, non. Ou foure l anndan w, epi ou foure l anndan w, ou tande. Epi ou al kouche sou do. Rete sou do, mete de pye w anlè, mete de pye w anlè nan yon mi, koke yo nan yon mi, epi fè l fè 30 minit. Aprè 30 minit lan, ou ka leve ou fè sa w vle. But, lè w santi w gen pipi, w al pipi, sa ki anndan w lan, lalwa ki anndan w lan ap glise, l ap sot tonbe. So, sa k fè m di pou nou kouche sou do, mete de pye nou anlè, paske nou konnen lalwa se yon bagay ki glise. Si ke ou kouri leve, w al mache, lalwa deja glise, epi bouboun ou ouvri, l ap glise kanmenm. So, w ap rete sou do, epi w ap fè l fè 30 minit. Lè l fin fè 30 minit lan, depi l anndan w toujou ap fè tout sa w gen pou l fè. Lè ou gen pipi, w al pipi, l ap sot tonbe. But, pandan w ap pipi an, l ap tou pwofite lave anndan w kòmsi bouboun ou. L ap tou pwofite lave l e l ap ede w pou sere e li bon pou enfeksyon tou. W ap fè menm bagay la ni pou enfeksyon, ni pou sere. Ok? Fason sa tou, li bon pou sant. Menm fason sa, ou konnen dèfwa ou retire kilòt, dèfwa ou ka retire kilòt sou ou, epi ou pran move sant, li bon pou sant. Sa ede nou anpil, gen, kòmsi sant lan fè pati de enfeksyon an, so li bon pou sa tou, li ka ede. So, lalwa a bon tou si w twò sere. Si w twò sere, bagay la difisil pou l antre, ou konn sa w ap fè? Ti jèl lan. Ti jèl lan, ou just pran l, ou pase l nan bouch bouboun ou. Ou pase l nan bouch bouboun ou, epi konsa ou tande li antre. Si anba esèl ou gen cheve ladan, kòmsi gen anpil moun ki petèt pa gen mwayen pou y achte yon razwa, ok? Menm bout lalwa sa ou ka pran l, ou pa nan menm bezwen retire tout po yo. Ou just retire kote gen pikan yo, ou pase l anba esèl ou. Ou pase l an apre, epi men sant lan soti. Lalwa se yon bagay, ou wè fi, kenenpòt grenn fi, fi kou gason ta sipoze gen lalwa lakay yo. Paske lalwa ou fè ji avèk lalwa tou. Ou mete lalwa nan ji. Epi m wè anpil moun k ap poste li bon pou kowona. So, ya, lalwa se yon bagay nou sipoze anbrase, mesye dam. So, e pa pou nou jete l lè nou wè l, pou nou jete l di lanmè. Non, lalwa se yon gwo bagay li ye. M p ap bliye nou non. Wè si n ap chòv, n ap chòv, ou pran moso lalwa, chak fwa w al pou al lave cheve w, ou just, lè w fin ba l shampoo, epi w ba l rens, ou just mete lalwa kote w ap chòv lan, ou kite l nan tèt ou pou avan tout bagay, ou kite l nan tèt ou pou apeprè 30 a 40 minit, epi w al rense cheve w, men solisyon lalwa pou se cheve tou. Epi, toujou pran tretman tankou ti lwil maskriti pase nan tèt ou, lè sa w ap wè ti cheve chòv lan, l ap pouse ankò. So, e sa m t ap di nou. Epi, m ap tou pwofite di nou ankò mèsi paske nou gade, e mèsi paske nou share, e mèsi paske nou abòne. Pa bliye toujou sipòte m, epi nou p ap regrèt, ok? Pa bliye abòne, sipòte, pataje, like, nou p ap regrèt, ok? So, bye. Adios. Peace.